E m ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak moun ki pral gad videyo sa. Jodi a e vandredi, vandredi 13 septanm 2024. E m ap fè videyo sa. M pa konn si l ap long tou, m pa konnen. Men m fè videyo sa nan yon moman ki ekstrèmeman difisil. E pou viv ansanm, kote ke gen 2 gwoup ki fè pati de viv ansanm e ki antre nan yon konfli antre yo, kote ke gen bal k ap tire e gen moun ki blese nan popilasyon sivil lan, nan tou 2 kan yo, e gen nèg a zam tou ki blese nan goumen sa. Bon, e m wè anpil kòmantè, m tande anpil sa bagay ki di. E m vle rasire moun Simon Pele, m vle rasire moun nan Boston, moun Site Solèy an jeneral. E trè byento la, nan yon ti tan tou kout, lapè ap retounen anndan site an. E lapè ap retounen nan Simon Pele, pou tout moun retounen vakye a okipasyon yo. E viv ansanm sou 2 pye l la, kote ke anpil kout fil ap pase, anpil negosyasyon ap fèt, tout viv ansanm lan nèt, tout moun ap pale a tout moun, pou nou wè kòman rapidman e pou lapè ka retounen nan site a e ke pou goumen sa a kanpe. M ap sèlman raple moun ki ap di e ke ki kontan paske viv ansanm ap goumen antre yo e moun k ap di byen kontan e pou youn touye lòt. M ap di moun sa yo, yon manman gen yon pakèt pitit e yo chak gen yon tanperaman diferan jan m renmen di an. E lè pitit yo nan kont, lè 2 ti frè ap goumen, gran frè a pa pral antre nan goumen an. Gran frè a ap fè travay gran frè l, l ap kanpe an gran frè, l ap pale a tou lè 2 ti frè yo, l ap ramne yo alòd, epi ou konprann mwen, pou lapè retounen nan kay la. Ebyen se sa k ap pase nan Viv Ansanm lan. Gen 2 frè k ap goumen. Gen yon ekip lòt gran frè e gen lòt ti frè tou ki nan Viv Ansanm, nan fanmi sa ki rele Viv Ansanm lan e ke k ap fè tout jefò ki posib e ke pou nou fè lapè retounen. Epi men pou la ptit istwa m ap rakonte nou, e pa premye fanmi ki gen goumen ladan l. Ok? E moun ki jèn anpil yo p ap konn sa k te pase Kazèn Desalin, Palè Nasyonal avèk Kòdè Leyopa. N ap sonje ke Kòdè Leyopa, ki se te yon inite espesyalize nan lame Dayiti, t ap twoke kòn li avèk Kazèn Desalin avèk Palè Nasyonal. Yon enstitisyon, e kòman m ta di sa, ki nòb, ki se lame Dayiti. Enben, yo te konn twoke kòn yo, wi. E m ap raple pou la ptit istwa, gen yon polisye ki tiye yon polisye devan baz Rilaks la pou yon asyèt fritay. Oke? Pou yon asyèt anbrate fritay, yon polisye te tiye yon lòt polisye. Se yon moun k ap rejwi dèske Viv Ansanm lan goumen an, Viv Ansanm pa ka kraze. Si nou pa t konn sa m di nou sa. E sa yo ka toujou repete. Kote ke 2 frè chwazi twoke kòn yo. Men sa pa ka ebranle Viv Ansanm. E moun k ap di yo te gentan di lapè pèpè, lapè nan site a l ap dirab. Yon bon lapè l ye. E sa k fè nou menm kòm moun responsab, e rapidman nou met pye nou atè la, e ke nou ap pale avèk tou lè 2 mesye yo, pou nou gade kòman nou kapab fè lapè retounen nan site an. Nou kondane pou nou viv ansanm. Jodi a nou panse ke nou youn pa enmi lòt. Moun Simon Pele, m pa kwè se moun nan Boston ki enmi nou. Moun nan Boston, m pa kwè se moun Simon Pele ki enmi nou. Jodi a nou gen pou nou met tèt nou ansanm pou nou viv ansanm. Paske nou wè kòmantè yo, nou wè kritik yo. M sot gade yon kòmantè anba paj TikTok mwen, gen yon nèg ki di, ki moun serye ki t ap vin gad match nan Boston? Madan gang, fanmi gang, pitit gang, sè gang, frè gang. Èske w wè kòman yo stigmatize nou? Èske w wè kòman yo pran nou? Ebyen, ke l te matyas, ke l te djouma kanpe goumen sa. Moun ki blese, blese nèt. Moun ki mouri, mouri nèt. Lapè nan site a. Lapè, e sa nou bezwen. Ok? Lapè pou moun ki sanble nou yo ka kontinye viv. Paske n ap goumen la e moun ki sanble nou yo k ap mouri. Kanpe sou goumen sa. Ok? Kanpe sou goumen sa. Ankò yon fwa, m p ap ret anpil, m te vle jis raple nou sa. Ok? Regle konbyen militè kazèn Desalin ki te mouri. Regle konbyen Leyopa ki te mouri lè yo t ap twoke kòn yo. E fanmi polisye sa, madanm polisye sa te konn vin kote m. Te konn vin chèche kòb pou pitit polisye an. Sa lòt polisye a te tiye l pou yon asyèt fritay devan baz an. Devan Relax lan. So, nan yon fanmi ka toujou gen ti sa yo. Ankò yon fwa, m ale. E nou konn sa deja, moun ki t ap pale a, Jimmy Cherizier, prezidan e pòtpawòl Viv Ansanm. Viv Ansanm la pi rèd. Sa n swete rive a p ap rive. Viv Ansanm li ye. Nou fèk kare viv ansanm.